Nou te fin bay li, kounye a mwen ap pran pòz nou. Pa lave w non. Ap vin rele m nan telefòn, ou desann Leyogàn. Jan w wè m ap fè l lan, ou pral defèt sa yo te fè. Nou pa bezwen defèt li, nou mèt kite pren bouzen m la, mèsi bokou. Matant ou, poukisa ou fè sa? Paske m te pase nan egzamen nevyèm. Poutèt sa ou panse yo fè w vin? Bouzen. Poutèt ou pase nan nevyèm. Fanmi w ki fè w sa? Wi, pou jan yo wè m ta prale an. Kòman jan yo, m pa, talè, talè, talè. Talè paske m poko ka kwè sa w ap di m nan. Kòmsi fanmi w chwazi fè w mal. Wi. Se maji. Ou panse kòmsi se yon bagay. M pa mal non. Lontan m te wè l te mal. Kounye a, m pa gen pwoblèm. E rezon sa, si l t on mal, pandan yo di m desann Leyogàn, yo pran pòz, o ba yo al gade pou yo wè se pa yon lwa k fè sa. E pa lwa, m konnen e nou menm ki fè l. Kounye a n ap vin pran pòz nou. Nou mèt kite pren bouzen m la, mèsi la direksyon. Mezanmi manman. Pran kou non Sasou, pran kou. Depi lè m ap fè cho. Sasou, men m ap pou w pa ri. Piga w kriye non, apa w pral kriye? Kriye pou kisa? Poutèt bouzen an? Gad pou sa m t ap kriye mesye. Kriye t ap ri m. Bon s on byen m ap fè. Bon s on byen m ap fè. Bon si leta Ayiti ta konnen sa yo vle fè. Yo ta sipoze pran m ankadre m, mete m yon kote pou y ap fè kòb. Mete m nan yon mize, fè moun ap peye kòb, vin gade koko m. Se paske yo pa bezwen antre kòb nan peyi an. Wi. Mete m a lekspozisyon. Fè yon fwa ansanm avèk mwen. Depi lè m ap fè cho, premye fwa m ap viv yon bagay konsa. Men se verite m ap bay. Gen moun ki p ap kwè, yo ka panse manti m ap fè. Sasou, ou pa serye, m pa kwè w. Fanmi w chwazi fè w sa. Yo pa fè m bouzen vre. Ou menm, ou pa pran l pou yon mal. Lontan m te pran l pou mal, men jan m vin gade wè m ap ede yon kominote. M vin wè kòmsi yo te dwe fè l pi piti, depi lè m te pi piti. Kòman? Gen anpil jèn gason k mouri mò kadejak, kòmsi k al nan prizon, yo pa t ap gentan ale. Wi. Si yo te gentan fè w vin. Bouzen. Non, men m pa kwè w. Gad pou mwen silvouplè. Fè yo wè m. Talè, nou poko fin pale non. Fò m rete sou dosye sa. Kòman matant ou deside fè w sa, moun Leyogàn chwazi fè w mal paske w pase nan nevyèm ane? Kounye a mal sa a, ou menm ou pran l, ou di s on byen yo fè pou ou. M poko ka konprann pati sa. Anndan yon mal toujou gen yon byen. Yo fè m ni pa mechanste, men pou jenès maskilen an, Sa vle di daprè ou se pa fòt ou ki fè w konsa. Men jan m vin gade, kòmsi m vin rantre m nan pèsonaj yo mete m nan. M vin santi m alèz, m pa gen pwoblèm ankò. Mèsi, nou pa bezwen defèt anyen non. Ok. Sa vle di daprè ou si se pa t yo menm ki te fè sa ou pa t ap konsa? Ou pa janm konnen tou, te ka vin konsa, men m pa gen pwoblèm avè l, m pa regrèt ditou. Kòmsi menm si yo ta di w yo pral defèt pwen an. Y ap pran chans. Si yo ta defèt pwen an, sa w ap fè? Kounye a w ap vin pa konsa ankò. Kote yo te lage l la, se yon bagay yo te lage nan yon rivyè dlo k ap desann wi. Yo di toutotan dlo ap koule, mwen menm fò m bouzen. E dlo toujou koule. Se fanmi w ki fè w sa? Wi. Sa pa afekte w moralman? Non, poukisa? Lè w ap reflechi, kòmsi ou di kèt regrèt ou te fèt nan yon fanmi ki chwazi fè w di mal? Du mal, non. C'est du bien. Poukisa w di l byen konsa? Poukisa w ap plede di e byen? Ooh, anpil moun, anpil jèn gason ap tèks mwen. Yo di Sasou, ou pa konn kisa w fè pou mwen cheri. Chak swa m bat laponyèt sou non w. Imajine w, kounye a m pa ka regrèt, se yon byen m ap fè, m ap sèvi yon kominote. M ap bay plezi avèk jenès lan. Èske w panse se te misyon sa sou latè pou sèvi? Sou tè a, egzakteman. 2023 sa se plan pa m. Istwa lan tris. Istwa lan tris, men ou vle fè m santi l pa tris. Èske se pa paske, èske se pa fòs ke w ap bay tèt ou? Èske se sa, se pa sanblan ke w ap fè? Sanblan pou kisa? E, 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 e. Èske se pa sanblan ke w ap fè? Li pa sanblan. A tout mwen menm. 2023 sa se objektif pa m. Pou m bay plezi avèk jenès maskilen an. M ap sèvi tout. Ane sa menm, m p ap kite 2024 antre. M ap gentan koupe avèk mezi gason ki vle. 2023 sa? Wi, ane sa menm. Èske w panse w gentan fè sèks a 50 gason deja? M pako kòmanse, m pako. Men m prèske, paske m gen yon aktivite m ap òganize, kote ke m ap rankontre 100 gason. Talè, talè. Sa. Kisa w ap fè? M ap rankontre avèk 100 gason. M gentan planifye avèk yo deja wi. M te nan live sou TikTok, m te planifye avèk yo. M ap fè rankont. Kòmsi ki aktivite sa ye? Yon festival koko. Men, n ap fè m ri tou wi. Talè. Sasou, ban m di w yon pawòl. Kòman yon festival? Sasou, festival kisa w ap fè a? Festival bouboun. Ki kote w ap fè bagay sa, Sasou? M gentan tcheke espas la. Kòmsi yon espas, sa w pral fè nan espas la? Sasou, m p ap kapab. Mwen menm m p ap kapab non, mwen menm m p ap kapab. Men ni, vi avèk kòmsi demand mwen jwenn, kòmsi anpil moun di, n ap fè m ri. Avèk demand mwen jwenn, kòmsi anpil moun di, Sasou, lajè m wè kokoye la, m ta renmen goute l. Mwen menm kòmsi, bon jan m wè mesye ap soufri, m di ok, poukwa pa, kòmsi pou m ba òganize yon seyans. M ap rankontre avèk yo se pa kòmsi yon bagay san presedan. Pou plis moun kapab tande. E mwen menm, mwen gen avi pa m, opinyon pa m ke m dwe pote. Mezanmi, Sasou, kisa festival sa ye? Èske se yon festival ou di 100 gason? Kote ke ou pral fè sèks avèk 100 gason? Egzakteman. Ey, talè, ou gen dwa panse kòmsi se yon bagay m p ap ka fè. 100 minit m ap fè sèlman. Mezanmi, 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 m p ap fè, m di nou ke m ap oblije, genlè m pral pran, wi, sè Icho pral pran retrèt. Depi lè m ap fè cho, premye fwa m pran nan cho. Yo di live la kole, live la kole, live la kole, wi. Yo di live la kole. Guys, kòman ou pral fè sèks avèk 100 gason an, Sasou? Se pa bagay pou m ta, bagay pou m kriye, wi. Se yon bagay k ap fèt trè fasil. Se bagay pou m, kòman ou pral fè sèks, Sasou, Sasou, kòman ou pral fè sèks avèk 100 gason an? Se la m t ap tann nou an. Gen anpil moun ki p ap konprann. Gen anpil moun ki p ap konprann kijan m pral fè l. Mwen menm, mwen gentan planifye tout afè m. Se 100 minit m ap fè. M ap bay chak moun yon grenn minit. Chak gason 100 minit. Chak gason yon minit. 100 minit, m p ap menm fè 2 zè de tan. Wi. Kòmsi 100 minit. Sa, avèk prezèvatif oubyen san prezèvatif? Avèk prezèvatif, oh mezanmi, si m ansent, kiyès k ap pran l? E avèk prezèvatif. Si yo pa gen, y ap met sachè nwa. Guys, depi lè m ap fè yon show, premye fwa yon show ap koke nan gòj mwen. Wi. Gen moun ki panse, gen moun ki gentan ekri m, oh Sasou, kijan w ap fè sipòte kòmsi. Anmweyy! Ay, m p ap kapab, ban m bwè kleren. Gen de jou sa m p ap kapab. Timoun, non, non, m p ap kapab. Timoun, kòm, ok, kòman nou, ok. Kòman nou vle m viv yon bagay konsa? Sasou, bon m di w, ou seryèz w ap di a? Yes, trè seryèz. Gen moun ki di kijan m ap fè sa. Sa ou fè deyò la pa piti menm. M gentan fè l nan yon jan, m gentan planifye tout bagay. Se on minit, ou wè l p ap anpil. On minit pou chak. Ou pa seryèz non. Lè jou a, wa wè. Ki dat ou panse fè sa? M pa bay yon kòmsi yon dat non. E m poko klè sou sa. Ki mwa? Li ka fèt aprè yon 2 mwa paske gen moun gen k ap antre, yo p ap viv isi. Fòk yo gen yon dat kòmsi yo planifye pou yo achte tikè. M te fè yon live sou TikTok. M te gentan pale avèk moun k ap sekirite. M ap gen sekirite. Paske gen yon ti nèg ki te di anba yon live, oh li menm pa gen k ap ka dekole l sou vant mwen. A jij de pè sèlman pou m ta vini. Kounye a la m gentan gen sekirite. Ou p ap ka fè bagay sa Sendomeng. Isi m ap fè l. Kòmsi li legal pou moun fè sa? Yo pa oh ki pwoblèm m granmoun devan m pou mwen. Kòmsi w ap fè sèks a 100 gason nan yon sèl jou? Mezanmi se yon minit li ye kontwole pou yon ti kras tan m ap fè. M p ap menm fè 2 zèdtan. Ok 90 minit egal a inèdtan edmi. Imajine w m p ap menm fè 2 zèdtan 100 nèg yon minit m ap kontwole pou yo m gen gran lam de mont mwen nan men m. M ap salye tout sponsor m yo k anba live la Jobina Air, Casalia, ZX Body, TCM World, Petit Courrier, Maxon Boy Full Option, Walner Florestal, We Shop Star, Dris Makeup. Sasou. M gen sekirite, m gentan gen 2 moun. Sasou m pa kwè w Sasou. Pou moun ki pa, kòmsi moun ki pa vle kòmsi, ki pral vle fè plis nan yo. M gen sekirite kòmsi k ap pran mete deyò. Epi m ap gen jounalis tou. Kòman festival, kòman festival. Festival koko. Ok, kisa yon moun ap bezwen pou l patisipe nan festival sa? M te gentan di yo deja wi, y ap gen bezwen non e prenon, 2 bout foto. Serye? M pa fè cho sa ankò. M di w se pa yon bagay Cho a kanpe, cho a kraze guys. Se bagay a prensip m ap fè. Ok, Sa vle di gen 100 gason ki ap nan festival sa. Sa vle di jou sa, èske 100 gason sa yo se 100 gason selibatè? Bon, m pa konnen. M ap fè yo met kagoul wi, m te gentan di sa wi. M p ap kite vizaj yo parèt kòmsi pou evite. Èske se yon bagay kòmsi ke w ap anonse live? Oh, m gentan fè anons lan deja. Kòmsi w ap mete flyer deyò pou di men ki kote l ap fèt, tout moun ap ka vin gade w. M gen yon moun k ap travay sou sa. Èske se gade moun ap vin gade w k ap fè l a 100 gason? Non, p ap gen moun k ap gade. E men W ap nan yon chanm? M gentan gen espas lan wi. E lakay mwen m t ap fè l wi men sekirite yo ban m yon konsèy, yo di m pa fè l, ap gen twòp bourara lakay la. Sasou m pa dakò mwen menm. M ap fè l nan yon espas, m gentan lwe. Ki espas? Yon kote, lè flyers la soti n ap wè kibò m ap fè l. E m ap gen jounalis kòmsi k ap vini, k ap vin kouvri evènman an, k ap vin poze kesyon. Ki jounalis? Fò m mande w ki jounalis. Ki jounalis k ap la? Ok, ou vle m fè yon envitasyon? Sasou, Sasou ap jwe w bon seryez. Mwen m pa dakò. Mwen menm m pap fini show sa, m pap kontinye show a si w pa di m ke w pap fè bagay. M pa dakò bagay sa fèt. Pa gen anyen pou fè m pa fè l. Sasou sa, sa ap yon evènman mezanmi m pa ka. Mouri pou m ta mouri sèlman pou m pa ta fè l. Sa se misyon pa m pou ane 2023. Kòman, kòman se, Sasou kòman se misyon paw pou 2, Sasou m pa ka dakò. Mezanmi guys, m bezwen nou kòmanse rele nan live la. Afiche nimewo a paske m pa ka, show sa a kòmanse twòp pou mwen. Mwen pap kapab avèk show sa.